like, konnen tou de bagay, epi moun nan tou, li te gen yon gwo peni, so, li te fè m mal. Men apre sa, se fout de men m atè, nan yon pakin, dèyè Home Depot, pa t gen kamera, fè nwa, 3 zè di maten, epi lage chat. So, se dèyè Home Depot, yo kraze chita w, tankou yo, misye t ap fè bagay la avè w nan dèyè. Yeah, de men m te atè plat. Wi, Kòman de men w atè plat la? Atè nan floor a, ou sot nan machin nan? Wi, m sot nan machin nan, epi de men m atè, atè bò machin nan. Shit, pawòl la tèlman lou, men telefòn nan ap tonbe nan men m. E, rete la wi, telefòn nou p ap tonbe. E, ou soti nan machin nan dèyè Home Depot, li fè nwa, so, sa w fè, ou pandje, ou fè tankou yon back shot? Ya, sa vle di pye m ouvè nèt, tou lè de pye m yo ouvè, epi de men m atè. Paske ou konnen, like, m pa t vrèman abitye nan fè sèks nan dèyè deja. So, fòk li te byen jwenn twou an pou l te ka byen rantre, pou l pa t fè m mal, pou m pa t ka pouse l. So, pou l te ka jwenn tout twou dèyè m nèt, m met de men m atè, m plake. Epi misye menm ap kraze chita w. Wi. Èske kounye a ou geri, kòman bouda w ye? L ouvri oubyen kijan l ye menm? Yo, ou konnen premye fwa, lè nou fè sa, li te fè m mal, but an menm tan li te dous. Ou konprann? Men apre sa, se tankou like chak fwa, menm si m ta gon pete k kenbe m, m pa kache di w la, se tankou m santi se twalèt ki kenbe m. Tèlman m santi dèyè m lage, m di kèt menm, ki kaka sa? O lè w te fèk fè sa? Li pa t nòmal. M te santi m, m menm kouche, m kouche, m di kèt, tout dèyè m pa nòmal, man. Se yon lòt bagay. M santi m diferan. Konbyen fwa w fè avèk tou dèyè malèz, e, m pa konnen, maladi tou dèyè fè mal la? Konbyen fwa w fè avè l? Konbyen jou? Maladi tou dèyè fè mal? Konbyen jou? Non, jan w di a yè, konbyen jou w fè avè l? Like, sèlman 2 jou sèlman. Paske apre sa, moun nan te achte yon lwil pou mwen, ki nanm, ki tankou like, ki fè w nanm. Sa vle di ou pa santi ankenn anyen menm. Epi nou kontinye ale, nou fè sèks, nou fè sèks, nou ale dèyè machin kounye a. Nou lage cha a. Kounye a nou lage nan yon sèl pye. Sa vle di li gon truck, machin nan gwo, li gon truck, sa vle di dèyè truck lan, li gen espas kote ou mete chèz yo kouche nèt, epi nou fè sa. So, ou renmen fè bagay nan machin? Oh wi, se bèl plezi sa. Ou fè bagay a fanm deja? Like, ou fè lanmou a fanm deja? Wi, m te fiyanse avèk yon fi, m t ap viv nan kay ansanm avèk li tou. E vre, nan ki state? Florida. Kijan manzè rele? M bezwen konnen paske anpil fanm yo m konnen yo. Li rele Jasmine, ou pa konnen l because li pa ayisyen. Ok. Konbyen tan nou te fè fiyanse la? 1 an edmi. Ok. Ou t ap viv a Jasmine 1 an edmi. So, e Jasmine ki te konn ap ba w zouti oubyen ou menm ki te konn ap ba l zouti? Kòman sa te ye menm? Se mwen ki pèdi l. Sa vle di se mwen ki gate l, ou konprann? Sa vle di li pa t nan bagay sa deja, li pa t tankou nan afè fi. Se toujou se gason, gason, gason. But, se mwen menm ki moutre l anpil bagay. M konn gade pòn ansanm avè l, ki konn ede l tou. Ou konprann? Nou gade anpil pòn ansanm, mwen moutre l kisa pou l fè, epi nou ale nan sex store, n achte tout jwèt ki genyen pou nou itilize. Tout jwèt, tankou ki jwèt konsa? Vibrator, dildo, minòt. Ou konn minote l? Tout sa. Yeah, se bèl, ou poko fè sa? Kiyès ki, èske ou gen strap? Strap on, no. So nou poko janm gen youn ki pa son strap. Men kòman ou fè ba l sèvis? Paske lang mwen ase pou sa. Oh, lang ou? Yeah, monchè. Lang mwen ase pou bay sèvis lan, sa m bezwen strap for. Kòman ou fè la lang ou menm? M ta renmen konnen. Ou konnen mwen m pa konn anyen nan bagay yo, kesyon m ap poze. So, fò fè yon ti bagay. Ou poko janm manje koko an fanm? Men menm. DJ Stack, al dòmi non. DJ Stack. Fòk ou di m, èske ou poko janm manje bouboun an fi? Mwen menm? Tout fanm m renmen anpil yo, ki fè kè m bat fò yo.